Kisa ou bezwen konnen lè w al kay dòktè? Pa gen moun ki kontan lòske li malad. Se poutèt sa, al kay dòktè se yon moman ki ka bay anpil tèt chaje ak kè sote. Nan videyo sa, nou pral pale sou kèk bagay ou ta dwe konnen ki ka fè vizit sa a pase pi byen. Ki pwotokòl ki gen pou swiv kay dòktè? Ki jan ou kapab kominike pi byen avèk dòktè ou? Epi, kisa ou ta dwe pote pou randevou a? Ki pwotokòl ki gen pou swiv kay dòktè? Kou w rive kay dòktè a, w ap abòde moun nan resepsyon pou fè yo konnen ou la pou randevou a. Yo gen dwa mande idantifikasyon ou, kat asirans ou si w gen youn, epi yo ka fè w make non w sou fèy de prezans lan. Premye fwa w al nan yon kabinè an patikilye, ou ka sezi wè pakèt papye resepsyon an ba w ranpli. Men tout papye yo gen yon objektif, se pou asire dòktè a kapab ba w bon jan swenyay ke w bezwen an epi pou yo respekte lalwa pandan y ap fè sa. Nan tout papye sa yo, youn nan eleman ki parèt plizyè fwa se sa ki rele konsantman. Konsantman se pèmisyon yon moun bay lòske li fè konnen li dakò pou yon bagay fèt. Chak papye yo fè w siyen se pou asire ou konsanti, sa vle di ou dakò sa paj lan di. Gen papye ki mande si ou pèmèt moun yo ba w trètman epi pou yo fè egzaminasyon ak tès dekwa pou yo sonde maladi ou genyen. Genyen ki mande ki moun ou otorize pou jwenn enfòmasyon konfidansyèl an rapò ak sante ou. Pa egzanp, èske yo ka kite yon mesaj vokal ak dat randevou nan telefòn lakay ou? Èske pitit ou gen dwa tande rezilta tès ou? Etsetera. Genyen tou ki fè konnen ki izaj y ap fè ak enfòmasyon ou, sa vle di yo p ap kouri mèt biznis ou nan lari, men se sèlman lòt pwofesyonèl ki sipoze jwenn enfòmasyon sa a ki pral jwenn li. Epi ou gen dwa pou w konnen ki moun ki resevwa l. Epi yo bezwen pèmisyon oswa otorizasyon ou pou yo resevwa peyman pou sèvis yo, keseswa nan men asirans ou y ap jwenn kòb sa a oubyen ayè. Lòt papye yo ba ou ap poze kesyon sou sante w. Sa gen ladan l kesyon sou maladi ou gen kounye a. Depi kilè sentòm yo kòmanse? Èske w konn santi w konsa anvan? Yo gen dwa poze kèk kesyon jeneral tou, èske w fè tansyon, èske w fè sik, èske gen moun nan fanmi w ki gen maladi sa yo, ki medikaman w ap pran, etsetera. Kesyon sa yo vrèman detaye, yo ka menm repete menm kesyon an plizyè fwa. Ou gen dwa bouke reponn tout kesyon sa yo. Men, rezon ki fè yo enpòtan, se paske repons ou bay ap pèmèt yo pi byen wè sa ki pwoblèm nan, epi sa ap ede yo trete pwoblèm nan san yo pa nwi sante w yon lòt jan. Nan yon lòt videyo, n ap esplike an plis detay kisa ou ta dwe konnen sou ranpli papye Ozetazini. Apre sa, ou gen dwa fè yon bon ti tan ap tann nan sal de resepsyon oubyen sal datant lan. Lè fini, yon enfèmyè ap rele w lòske se tou pa w. L ap mennen w nan sal de konsiltasyon. L ap prepare w pou vizit dòktè a. Li ka poze w lòt kesyon epi li gen dwa pran kèk mezi, tankou pèz ou, tansyon ou. Apre sa, w ap tann dòktè a vini. Kijan ou kapab pi byen kominike avèk dòktè w? Relasyon ou gen ak dòktè a baze sou konfyans youn nan lòt. Souvan, dòktè yo ka gen lè prese paske yo kapab ap konsilte ak plizyè pasyan. Men gen kèk bagay ou kapab fè pou fè bagay yo mache pi swa. Menm anvan w ale, reflechi ki kesyon ou vle poze. Ou ka menm mete yo alekri. Swiv sa dòktè a di ak atansyon. Lòske w gade l nan zye, sa montre w ap prete atansyon. Mande dòktè a si li aksepte w tepe konvèsasyon an. Si li dakò sa, ou ka sèvi ak selilè ou pou anrejistre konvèsasyon an. Ou kapab menm pran nòt, toutotan sa pa fè w distrè. Gen de lè memwa pa fidèl, ou pa dakò? Pou li dyagnostike pwoblèm nan, dòktè a ka manye pati ki afekte a pou l wè si l sansib. Pa egzanp, si se yon jwenti ki frape oubyen ki foule, Doktè a ka jwe jwenti sa a dousman. Li kapab fè yo fè tès tankou tès san, radyografi, MRI, etsetera. Men sitou li pral poze kesyon. Sa ede doktè a anpil lè li konprann doulè ou genyen. Nan sistèm Ozetazini, yo konsidere ke doulè gen de bagay ladan l, severite ak kalite. Tande, menm si de bagay sa yo mache ansanm, nan yon sans yo se de bagay diferan. Severite doulè a se mezi ou santi doulè a. Donk, li ka fè w mal tou piti, li ka fè w mal anpil, li ka ap touye w menm. Pou dekri severite doulè a, yo gen dwa mande yon chif oubyen yon nimewo. Imajine yon echèl oubyen yon barèm ki kòmanse a 0 epi ki monte jiska 10. 0 vle di ou pa gen doulè menm menm. Plis doulè ou genyen, pi gwo nimewo w ap bay. 10 vle di yon doulè ou pa ka sipòte. 10 reprezante pi gwo doulè ou ka imajine. Pa gen doulè pase 10. Epi rès nimewo yo reprezante doulè ki ant de ekstrèm sa yo. Kounye a, pou w pale de kalite doulè, doktè a gen dwa mande w ki jan doulè a ye. Kòmsi èske doulè a ap lanse w, èske l ap pike w, èske l ap boule w, grate w, oubyen èske w santi manm nan angoudi oubyen li mouri menm. Sa ki kapab ede w simonte baryè lang nan se entèprèt ou. Pou plis konsèy sou kijan ou kapab pi byen pwofite sèvis entèprèt ou, gade pwochen videyo nou. Kisa w dwe pote nan reyinyon an? Nòmalman, si yo mande pou w vini ak yon bagay, tanpri pa bliye l lakay. Sa kapab gen ladan l kèk papye oswa yon lòt bagay. Se poutèt sa li toujou bon pou w mande moun ki rele di w randevou a, èske m bezwen pote yon bagay? Jan nou te di sa pi wo a, se pou ou gen idantifikasyon ou ak kat asirans ou, si w genyen. Li vrèman enpòtan pou w fè konnen ki medikaman w ap bwè. Men olye w mache ak tout preskripsyon ou, poukisa ou pa fè foto etikèt yo? Konsa ou ka di yo egzakteman. Anplis, si ou vle pran nòt, ou kapab mache ak yon ti kaye ak plim oubyen ou ka fè nòt nan telefòn ou. Alò kounye a, mwen swete pwochen fwa ou gen pou al kay doktè, w ap santi w pi alèz.